Hello guys, kòman nou ye? Nou konnen deja, nou sou platfòm JDS IP Production. 5, 6, 7 minit. Kòm e pou zanmi, menm ke e pa tout moun ki vle zanmi w rapid vit. Men sa ou bagay m ka fè anvan 5. M pa dakò. Bon, m panse nan 2 minit, 3 minit, m panse m ap dakò. Bon, ou pral di m, men depi sou vizaj ou, m deja wè ou vrèman anfòm, pwòp. Pou mwen menm tou, m pa menm kwè si m anfòm, paske sa m bezwen an depi m pa jwenn li, kè m ap palpite alegonèt. Ou vrèman epate. Bon, m panse si m pa t serye, m pa t ap di. Bon, m panse ou te ka pale pi fò. Hello guys, kòman nou ye? Nou konnen deja, nou sou platfòm JDS JP Production. E nou gen 2 zanmi avè nou, ki se Ti Sèkèy epi Samyèl. E mesye m gon gran choz jodi a pou nou. E avèk fi sa ki se Sandrine. Bon, mesye, nan konbyen minit nou panse nou ka mande Sandrine zanmi epi pou l kouri brap dakò avè nou? M ap tann opinyon nou chak. Bon, pou mwen menm, e pou zanmi w di, se te pou yon lòt bagay, m te ka bay plis tan ke al 5, 6, 7 minit. Kòm e pou zanmi, menm ke e pa tout moun ki vle zanmi w rapid vit, men sa ou bagay m ka fè anvan 5 minit. Anvan 5 minit. E ou menm Samyèl? Bon, sa pral depan si moun nan vle zanmi w oubyen si l pa dakò. Bon, m panse nan 2 minit, 3 minit, m panse m ap gentan. 2 minit, 3 minit. Kòman ou te di frè m? Mwens ke 5 minit. Mwens ke 5 minit. Anben ok, m ta renmen pati avè w avan menm. Sandrine vire bò isi. Pati avè. Sa yo gad kò, mèt rale kò pou nèg a pran poul. Nou pral pati, non. Se pati guys. Salut madame. Salut. Kòm m pa konn si w anfòm e ou k pral di m, men depi sou vizaj ou, m deja wè ou vrèman anfòm. Bon, pou mwen menm tou, m pa menm kwè si m anfòm, paske sa m bezwen an depi m pa jwenn li, kè m ap palpite alegonèt. M anfòm wi. E ou menm? Ah, m te deja di w, m pa tèlman anfòm paske m gen yon bagay k ap domine m. Paske yon moun tankou m, m pa kwè e mwen ki te ka kanpe w, e ou menm tou, m pa kwè w te ka asèpte pou kanpe pou pale avè m. Paske jwenn yon moun tankou w sou sifas tè sa n ap viv la, se yon bagay ki menm fasil. M menm ta renmen anvi touche w pou m wè si yon ekstraterès ou ye oubyen si w se yon èt imen. Ou serye? Ah, si m pa t serye, m t ap di w krik oubyen krak. Men ou menm tou w t ap souri paske w t ap gentan wè yon istwa m ap rakonte w. M plis ke serye ke jan w konprann nan. Bon, ok. Se kòmsi lè fè pwen la, n ap tann fi a, n ap tann fi a fin ri. Paske li gen dwa ri nan cho li ye. Bon, li gen dwa ri, n ale, n ale. Ou kapab kontinye pale, ou kapab kontinye pale, Sandrine. M pa t byen tande sa l te di a. Ok, ou di pa t byen tande sa w te di a. Bon, m panse se manti wi. Bon, m panse se manti, paske m wè w te pale fò anpil. Bon, fanm nan di l pa t byen tande. Reponn pou nou. Bon, yo toujou di fi toujou pran frikat de sa yon nèg ap di l. Ay, li toujou ap pran pòz li pa tande pase Ayisyen pa janm soud. De menm pou fanm yo tou, yo pa janm soud. Ou se yon moun ke m ta renmen touche pou m wè si w se yon èt imen vre oubyen si w se yon ekstraterès. Nan ki sans? Ah, m pa konnen, jis fè sa pou mwen. Dakò. An pasan ke m se Wens, e ou menm? Sayou. Oh! Se diferan sa wi, poukisa chak lè w pase kot manmi oubyen kot papa ou pa pase men nan tèt li pou di l mèsi e ou toujou ofri l ti kado chake jou? Manman! M toujou fè sa. Ya pase pou mwen, kòm ou son bo timoun tou, vizaj ou gentan remake sa ou son bo timoun wap fè l vre pase ba yon timoun yon non pa fasil e jwenn non an tou pou l bèl li pa fasil tou pase si manman w gen dwa konnen pou ba w bèl ti non sa ke ki vrèman fè eko nan zòrèy mwen, ke m ta toujou renmen ap site de tanzantan, menm swa pa menm pou kisa m ta di sa, men l te mèt pou zanmi ke m ta vle toujou ap site non w, swa toujou ap ekri w, toujou ap mande w kijan w ye, reveye w avèk bèl ti powèm, e akwa menm. M pa kwè l ap posib. Ah, pou byen di w, ou pa kwè l ap posib pase m poko, menm mwen poko kwè si l ap posib tou pase m poko mande w zanmi. Jis m di w yon bagay m ta renmen l ye yon fason ke pou m toujou apresye w, menm lè m wè w, menm ke nou pa zanmi pale de tanzantan, e toujou salye w a chak fwa menm ke w ap pase nan yon bò wout pou m chache epi m kouri vin salye w pase ou se yon moun ki vrèman ekstraòdinè. Ou serye? Plizyè fwa w di m sa, m pa Tom and Jerry, epi m pa ki lòt komik ankò? Bon, plizyè lòt komik, m pa yo, anplis tou, si m pa t serye tou, e pa yon moun ki gen yon vizaj trè di tankou m t ap kanpe pou m pale, paske w se yon moun, depi sou jan w m deja wè w se yon moun ki dirèk. Poutèt sa m pa pase pa 50 chemen, epi m pa menm. Bon, jan m te ka di sa, m pa menm ekate de lwen tou oubyen eseye rele w de lwen jis m vin anfas ou pou m di w sa. Ok, ki tip de zanmi? Bon, tip de zanmi li ye, li se yon amitye, pa menm ka yo di w gen zanmi amoure, gen zanmi kè wouj, kè ble, kè tout koulè, men jis pou yon zanmi kè jòn. Kè jòn. M pa kwè l ap posib. Se toujou konsa, yo toujou di fanm fè kapris, a chak fwa l jwenn yon bagay li renmen, li toujou di a m pa vle tèl bagay. Men apre lè l rive lakay li tou ap ba tèt li pwoblèm. Kèt, sa k te pase m la? Poukisa m pa t retounen lide m? Poukisa m pa tounen nan repase sa m sot viv la pou m te ka di moun nan wi ou non? M pa byen tande. M sispèk ke ou toujou soud pou pawòl mwen. Pa gen pwoblèm. Ou soud pou pawòl mwen, se vre. Men pou mwen menm, nenpòt sa w di mwen, ou te mèt pale nan kè w. Kontantman kè m kòm pou zanmi ap toujou bat byen fò pou m konprann sa w ap di. E ou te mèt bèbè tou w ap mime, depi m vle w pou zanmi, m ap toujou konprann sa w ap di. Oh wow. Ok, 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 malgre fanm, bon, ok, pa gen pwoblèm non, fanm nan la, li stop toujou, poko vle pale. Ah, e la pral di w. Fon ti kanpe la, Samuel vini, n ap pati ak Samuel, paske fanm nan m poko ka konprann li. Paske gen pawòl li di m li pa tande, mwen menm m tande, m pa konnen. Bon, Samuel, Samuel, nou pral pati avè w, bon. Apre sa, m panse fi a ka, si l vle ou l ap dakò pou zanmi tou, l ka tou dakò, men apre sa m panse l ka ba. Bon, li poko aksepte avèk misye non. Atout misye pale. Li poko aksepte. Kounya la, ou pa bezwen konn kisa l ye kounya frè m. Kounya la ou vin prezante pa w la, apre sa, si fanm nan pa dakò pou zanmi, apre sa la di m kiyès ki te nan sans li. Ann ale non papa. Pase bò, pase bò isit oh. Manman frenk, li fè moun timid la, li fè moun timid. M swete ke ou kontwole lè pou mwen. Pa gen pwoblèm. Samuel te di avan konbyen minit kote di konsa? Non, grenn minit pa pase sa lè, non grenn minit pase. Guys, bon. Nou pati, go Samuel. Bonswa demwazèl. Salut. Bon, sa fè m plezi ke m rankontre avè w jodi a. Vrèman? Ou vrèman epate m. Ou serye? Bon, m panse si m pa t serye, m pa t ap di. Ebyen ok. Bon, m panse ou te ka pale pi fò pou mwen. Mwen di w ebyen ok. Dakò, bon, m wè w yon ti jan mare. Ou mèt la, kòmsi ou mèt rilaks ou. Dakò. Bon, non pa m se Samy. Non pa m se Sayou. Sayou? Wi. Waw, sa vrèman nòmal. Mèsi. Bon, m pa konnen kòm e premye fwa m rankontre avè w. Kibò w abite? Maseyan, e ou menm? Bon, m panse, m abite Maseyan, men nan ki zòn de Maseyan konsa? Bèlvi. Bèlvi, ok. Bon, ou konnen w atire m anpil. Vrèman? Èske w ap ka ban m yon chans pou m anrejistre vwa w chak moman? Nan ki sans? Bon, m panse, nan ki sans ou te ka panse l te ka ye konsa? Bon, m pa konnen, m mande w. Si w t ap ede m jwenn kòman m te ka anrejistre vwa w nan memwa m, kòman l t ap ye? M pa jwenn repons lan non frè m. Ann ale. Bon, kòm ou sekretè tou, m panse sa pa yon kesyon trè difisil pou te ka reponn. M ka ret zanmi avè w. Nan ki sans? Bon, m panse zanmi, gen plizyè tip de zanmi, men pa m nan zanmi. Zanmi senp, e konsa tou li ka rive konplike. M ap panse pou. Bon, m panse w ap panse mwen, sa k pou di w, n ap ka rewè ankò aprè yon mwa bagay. N ap toujou wè. Bon, ou ka di nan panse pa w ka di n ap toujou wè, men m panse pou mwen ka pa menm jan ak pa w la. N ap wè. N ap wè? Vrèman? Wi. Bon. Èske m ap ka jwenn avè w kilè konsa ou di n ap wè, nan ki sans ou ka di n ap wè konsa? Kòman? Kibò ou panse m te ka jwenn avè w kòm ou di n ap wè, men pou mwen m pa konn si m ap wè w ankò. Sou plas Aken. Sou plas Aken? Sa k di w m konn al sou plas Aken? Ou prale pou mwen. Bon, m panse m te ka al pou ou. M te ka al pou wi, men tout sakrifis, fò w jwenn yon avantaj avan. Kòm ou poko deside zanmi avè m, fò l ta zanmi, kòm m konnen w ap sou plas a ken an. E but, m ka di, kòm jodi a Sandrine ap, sa, kòman? Sa, Sayou? Sayou ap sou plas a ken an, bon. But, ban m kite sa m ap fè a, pou m te ka al rankontre Sayou sou plas la. Si n pa zanmi, m panse sa p ap ka fèt. M di w m ap panse pou ou. Panse pou mwen nan ki fason? Pou n zanmi an. Kòman? Pou n zanmi. M pa wè l yon bagay grav pou m ta zanmi. Vrèman? Bon, sa k fè w di w ap panse mwen? Ki rezon k fè sa? Pou anyen m jis di sa. M pa kwè gen yon rezon kanmenm. Non, pa gen rezon. Tout koz gen yon rezon. Non. Sa vle di gen yon, nou p ap ka zanmi jodi a. M di w wi nou ka zanmi. Bon, kòm ou di nou ka zanmi, èske l ap yon pwoblèm si m ta rive nan zòn bò lakay ou m mande pou ou? P ap pwoblèm. Pa p pwoblèm? Ok, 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 ok. Kot lòt sitwayen an? Non, m konnen ou poko fini, men pa bliye konbyen minit ou te di. Ou te di avan 5 minit, kameramann nan ret la. Vin non, vin non, vin non, kameramann nan ret la. Tande sa m ap di w wi. Misye te di l ap pran, li p ap menm pran yon minit. Nan yon minit. Wi, men sa menm pran yon minit. Èske ou ka di m, men bagay la pa fèt alè. Misye te mèt ap di de mo ki pou leve plim sou po moun nan depi ou di lè se lè. Lè se lè. Non, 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 e pa vre, e pa vre. Ban m di w. Mwen di konsa, okòmansman, m di konsa, 2 ou 3 minit. Ok. Lè m pral repran mikwo ankò, m di konsa, bon, m pa konn nan ki sans ye, menm yon minit m ka pa pran. Ok, ok. Sandrine, sa vle di ke de nèg sa yo t ap pale avè w an tèm de zanmi, bon, m tande w asèpte zanmi avèk misye. Di m byen, èske se pawòl misye yo k rive sou ou oubyen se misye ki nan sans ou ki fè se misye ke w asèpte? Pawòl li yo plis atire m. Sa vle di pawòl misye plis atire w ke misye. Sa vle di si m byen konprann la. E ou menm, blòdè pa m, kòm ou te la, kòm ou te tande sa nèg la t ap di? Sa w konprann de ou menm avèk misye sou fi a? Bon, gon bagay tou, lè m pale avèk fi a, li pran di tan pou l reponn mwen. Anplis tou, li konn di m li pa tande. La m remake yon bagay. M pa di swa mwen m dakò ke misye genyen. Men bagay la vin gen yon polemik ladan, li abitye a misye plis ke mwen. Anplis toujou, mèt di w e 3 sou 1. Menm li menm tou, si l kite kè l ap pale de sa kè l vle di, l ap di w e sa l ye. E 3 sou 1 li ye. Bon, m di w, m panse sa, afè abitye a, abitye a pase pwa sou li. Afè abitye a pa gen ladan l. Men, ban m di w, mwen wè ti demwazèl la yon ti jan mare. Gen de pawòl, lè yon moun mare, ou pa gen de pawòl, ou di l, ou plis mare tèt ou ke paw la. Ou just, ou sipoze pale avè l yon chans pou l te ka jwenn kote pou l pale. E si w wè l pa vle pale, ou gen kesyon pou poze pou te ka jwenn pawòl li. Ban m di w, ou byen di wi, lè moun nan mare ou sipoze gen de mo ou vin avè l pou fè moun nan plis rilaks. Men lè m ap pale a demwazèl la, fò m te mèt vin avèk de zanj, kòmsi m konpare l avèk nenpòt bagay, li p ap rilaks, pa imajine w. Imajine w premye fwa l wè m. E premye fwa, m mèt di w kòm, ni ou ka rankontre ak premye yon moun premye fwa tou, ou pale avè l, sa depan l vin rilaks avè w. Men lè w ap gade, ou sou menm koulè dòd avè l. Mwen m pa sou menm koulè dòd avè l, m se yon liseyen. Menm ou soti nan menm lekòl avè l, li t ap toujou ba w pase a ke mwen. Ok Sandrine, ou pa gen anyen w ap di ankò? Sa l di a e pa verite. Ah, ben ok. Nou fini guys, rès yo pou fanatik yo. One love.